èske w te remake ke pòv la li pi konplèks, li pi konplike? Alòske moun ki gen kòb la, moun ki rich la, li viv pi senp. Alòske pòv la konplike. Pòv la achte plis bagay chè, li depanse plis. Tandike moun ki gen kòb la li menm, menm lè l achte yon bagay chè wi, men li asire l ke bagay chè l pral achte a p ap nwi kapital li. Alòske moun ki pòv la li menm, li depanse, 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 pandan l p ap janm antre, pandan se moun k ap fè l kado, pandan se moun k ap di, k ap lonje men ba li. Maten an, pandan m leve, m ap reflechi, mwen reflechi, mwen wè ke pòv la, li viv pi konplike ke rich la. Pòv la toujou achte bagay ki pi chè. Li toujou vle pote mak, pou l mete Nike, pou l mete Adidas, pou l mete de mak ki vann chè, pou l gen iPhone. Alòske, sa l bezwen nan iPhone nan, genyen l nan Huawei la. Nan Huawei ki vann ba pri a genyen l. Genyen l nan lòt ti telefòn. Men pòv la tèlman ap swiv kouran mond lan, lè l wè yon moun gen yon bagay, li pa konn kòman, pou ki itilite moun nan achte l vrèman. Paske rich la achte pou itilite, pou itilizasyon de sa li pral fè. Men pòv la li menm, l achte pou fè wè, l achte pou mak. Anben, men konplikasyon ki genyen. Pòv la, li pi konplike ke rich la. Se sa fè rich ap toujou rich. E pòv la ap vin pi pòv. Paske l ap achte, l p ap antre. Rich la ap achte, epi l ap antre.